Nou wè lapwopwete, lapwopwete se pa une affaire de balai, c'est une question de mentalité d'abord. E yon vil ki pwòp, se yon vil ki atire, ki respire e ki enspire. Jodi a nou ta renmen pale de la ville du Cap-Haïtien, yon vil ki gen tout karakteristik pou kapab vin yon vitrin touristik ak ekonomik Dayiti. Men ou konnen, yon vil ki aple pou gen vokasyon sa, se dabò yon vil ki dwe pase pa lapwopwete. E jan m sot di a, lapwopwete, se pa yon kesyon de bale sèlman, men se yon kesyon de mantalite. Le Cap-Haïtien ke nou rele la cité christophienne, ki se yon vil ki rich an tèm distwa, ki se la dezyèm vil du pays e ki charye yon potansyalite ekonomik ekstraòdinè, nou konnen osi se yonn nan vil de tranzit aktyèlman, puiske nou konnen majorite transpò ayeryen yo, yo fèt pa le Cap-Haïtien. Ke nou te soti Fort Lauderdale pou n antre an Ayiti, se Cap-Haïtien tout avyon yo prèske desann. E nou jwenn osi ke se yon vil de tranzit, kote ke gen de avyon ki soti Cap-Haïtien, ki ale dans le sud, et cetera, et cetera. Donk, se yon vil ki gon fòt aglomerasyon aktyèlman. Puiske daprè dènye estatistik yo, yo fè nou konnen ke le centre-ville, li ta gen ladan anviwon 300 000 moun k ap viv ladan. Se pou montre nou ke vil la gon eksplozyon k ap fèt ladan li. Men, yonn nan pi gwo pwoblèm ke le Cap-Haïtien ap konnen, se yon pwoblèm de gestion des déchets. Jodi a, atravè videyo sa, nou pa vin sèlman pale de pwoblèm yo, men nou ta renmen pwopoze de solisyon konkrèt pou pèmèt ke gon meyè jesyon de dechè ki fèt nan vil sa, puiske nou konnen, e nou tout nou mete nou dakò ke patrimwàn sa ke nou gen an, ki se le Cap-Haïtien, ki gen ladan des sites ki konsakre pa l'UNESCO kòm des sites, kòm des patrimoines mondial. Donk se pou montre nou ke nou pa kapab pèdi l. Donk, de ce fait, nou vle, atravè videyo sa, fè de pwopozisyon pou ke nou gon meyè jesyon de dechè ki rive fèt, e pou ke vil la kapab epanwi, pou moun nan vil la kapab respire, e pou gon meyè ijyèn nan site sa, la cité christophienne. Pa gen okenn peyi nan mond lan, lè y ap pale de kesyon jesyon fatra, pou ke yo pa fè apèl a zouti sa ki se zouti de sensibilisation et d'éducation citoyenne. Se premye eleman kle ki kapab pèmèt ou rive jwenn yon chanjman de konpòteman. Remake byen, m pa di edikasyon sivik, m pale de edikasyon sitwayèn. Li pase dabò pa lèzekòl, lèzegliz, lèzòganizasyon kominotè de baz. Lè n pale de òganizasyon kominotè de baz yo, nou wè egalman lè katye, puiske nou konnen ke vil la li regòje de katye. E katye sa yo, ladan yo gen de sitwayen k ap viv. Donk, sipoze gon kanpay de sansibilizasyon de pwoksimite ki mennen pou sansibilize popilasyon an otou de jesyon fatra. Ede yo pou yo kapab konnen kisa ki fatra, kisa ke fatra kapab pote an tèm de valè osi. Paske lè w gen fatra, li pa sifi pou di se jis yon fatra, men ede a konnen ke yo sipoze fè kòlèk dechè yo, men gen sa n rele lè tri ki sipoze fèt osi, resiklaj fatra yo. Paske gen de fatra, lè w triye yo, ebyen gen de matyè ki kapab resikle pou pèmèt ke yo fè de itilizasyon rasyonèl ansanm avèk yo. Donk mwen di premye bagay la, se yon kanpay dedikasyon e de sansibilizasyon sitwayèn ki pou fèt dan lè katye. Enplike katye yo. E pèmèt ke gen de avantaj yo kapab jwenn osi. Paske li pa sifi pou di ou pral sansibilize, men ou menm an tèm de leta lokal, kisa ou kapab pote pou ensite, des éléments incitatifs pou ke popilasyon kapab santi vrèman ke li angaje, ke gon moun k ap panse ansanm avèk li. Ou kapab òganize osi sa n rele konkou katye, katye pa m pi pwòp, pou pèmèt ke moun yo, yo gen yon eleman ki pou ensite yo, pou yo kapab jere fatra nan katye yo e kenbe katye a pwòp. M ba w garanti, si ou antre nan yon dinamik parèy, se ap yon premye pa vè sa n ta kapab rele yon vil ki pwòp. Dezyèm eleman an te kapab sa n rele valorizasyon e resiklaj. Paske nòmalman nan fatra gen de eleman ladan l, gen de engredyan ki kapab fè konpòs. Nou te kapab montre popilasyon kòman yo kapab mete an plas de dinamik pou ede a devlope konpòs nan zòn nan ki kapab itil a agrikilti ibèn. Genyen osi, nou te kapab ensite a la kreyasyon de petites entreprises, sa di de ti antrepriz ki la pou nan domèn bay resiklaj. Paske nou konnen jounen jodi a, menm kawoutchou moun yo resikle pou yo fè yon seri de bagay ansanm avèk yo. Piske nou konnen se yon peyi ki a fòt potansyalite kiltirèl e atizanal, nou te kapab ensite popilasyon, montre yo kisa nan fatra apati de matyè plastik yo kapab itilize pou fè des œuvres d'art. Donk, tout sa yo se des éléments incitatifs pou pèmèt a popilasyon an pou yo aprann konnen ke fatra, li pa yon eleman ki kapab yon pwoblèm de sante piblik, men li kapab osi yon zouti ki pou kontribye a kwasans ekonomik zòn nan, swa atravè lar, lartizana, etsetera. Donk, dezyèm nan, mwen pale de valorizasyon e resiklaj la. Donk, se yon eleman ki enpòtan pou pèmèt ke nou rive fè yon bon jesyon de dechè nan vil la. Koulye a, lè w fin enplike popilasyon an, komite katye yo, lekòl yo, legliz yo, lè w fin montre yo kòman pou yo fè jesyon dechè a, ou montre yo kòman pou yo fè tri, ou montre kòman pou yo kapab itilize zouti sa yo pou fè resiklaj matyè plastik yo, koulye a, ou wè se yon demach asandant nou fè, ou te kapab mete an plas de pwen fiks pou yo kapab kolekte dechè yo. Paske pa bliye, si n ap pale de resiklaj, n ap pale de tri o nivo fatra yo, ebyen, lè ou gen de pwen fiks kote, m pa konnen, konntenè oubyen gwo dwoum nou konn mete yo pou jere fatra yo, nou te kapab enskri sou yo ki fatra, ki matyè ki resiklab, ki lòt ki pa resiklab. Donk sa yo ta pral pèmèt ke lè moun nan, pa egzanp, li gen yon ti bagay ji Tampico nan men l, li konnen l dwe jete l nan tèl dwoum, nan tèl konntenè. Donk sa t ap pèmèt ke pwogresivman nou rive a yon chanjman de konpòteman, a yon amelyorasyon, a yon dinamik ki ta gon reyonman o nivo de tout peyi a. Donk, jan w wè m di a, fò n kòmanse trè ba, dabò la, l'éducation et la sensibilisation citoyenne, paske si popilasyon l pa pran konsyans de eta l, de responsablite l, de danje ke fatra li menm li kapab koze, l ap difisil pou n rive vè tout sa m sot di yo. Men depi n kòmanse nan baz la, ki se kanpay d'éducation à la citoyenneté a, tout lòt bagay yo ap posib. Men pa bliye m pale de eleman ensitatif yo, pa egzanp, òganizasyon de konkou o nivo dè katye, de miz an plas de pwen fiks pou kolekte dechè yo, epi an dènye lye, nou te kapab gon patenarya ant piblik avèk prive. Paske jesyon fatra, li pa kapab konsène sèlman lameri. Fòk gen yon ansanm daktè ki konsène, ki nan kominote a, ki deside pran konsyans ke yo menm fòk yo enplike yo. Otèl yo, paske aktyèlman o Kap Ayisyen gen anpil otèl, donk otèl yo fòk yo enplike nan travay sa. Gon taks ki te kapab prelve pou pèmèt ke, ebyen, nou jwenn mwayen posib pou ede a jesyon dechè sa yo. Lè magazen ki nan zòn nan, kèlkeswa moun ki gon aktivite jeneratris de revni nan zòn nan, sipoze pote kontribisyon yo pou pèmèt ke patenarya sa rive posib e pou yon meyè jesyon de dechè yo. Paske nou kwè ke sinèji sa, si l egziste ant le piblik e le prive, l ap bay de bon rezilta. Si amonizasyon sa ant lèzekòl, lèzegliz, lèzòganizasyon kominotè de baz, lè katye sitou, paske se la dan lè menaj kote fatra yo, yo menm y ap pwodui, ebyen si nou rive enplike moun sa yo, mwen kwè ke l ap fasil. Lè ONG ki nan zòn yo kapab pote kontribisyon pou lè nou pral mete an plas de sit de dechaj, donk yo menm yo ta kapab rive pote kontribisyon pa yo. Travay la, mwen konnen li anpil. Men kòm m konnen jounen jodi a gen yon nouvèl ekip de jèn ki alatèt de minisipalite sa, mwen envite n pou ke nou kapab enspire de rekòmandasyon sa yo, de konsèy sa yo, pou rive vrèman fè de site kristofyèn nan yon site ki vrèman gen anyen a anvye a Pòtoriko, a tout lòt vil ki nan Karayib la. Mwen kwè ke nou kapab, paske gon ògèy, gon fyète ki egziste deja lakay nou, men nou bezwen de meyè zouti pou rive mete an plas dispozitif sa e pou fè de dezyèm vil peyi sa ki frekante anpil, piske nou konnen pa rapò avèk konjonkti, sitiyasyon difisil ke peyi a ap konnen an, se yonn nan vil ki plis frekante aktyèlman an Ayiti. Donk mwen kwè ke, ebyen, dinamik sa, si nou rive devlope l nan vil la, kote ke patenarya sa egziste ant piblik, prive, les organisations communautaires de base, mwen kwè ke gon meyè rezilta k ap kapab rive bay. Paske Ayiti n ap pale de li a, li kòmanse la. Chanjman sa ke n ap pale de li a, li kòmanse nan baz sa. Enplikasyon sitwayen yo nan chanjman yo. Paske Leta pou kont li p ap kapab rive fè sa. Men m ba w garanti, si ou menm sitwayen ou deside enplike w nan batay sa, se si e sèten pari a l ap ganye davans. Jan m toujou renmen di a, Ayiti p ap peri piske ou menm ou egziste. Donk m ap tèmine pou m di, Kap-Ayisyen gen tout bagay pou l vin yon vil touristik ak ekonomik ki gen anyen a anvye a yon ansanm de vil nan Karayib la. Men pou sa rive fèt, fòk vil la l pwòp. E pou vil la pwòp, li bezwen efò ak enspirasyon des uns et des autres, li bezwen enplikasyon chak grenn sitwayen an patikilye k ap viv nan vil la. Ou vle Ayiti chanje, pa vre? Ou menm, ou dwe kòmanse pa pote kontribisyon pa w la. Pa tann se majistra ki pou fè l. Mwen kwè ke ou menm dabò, si w pote kontribisyon pa w la, ebyen chanjman sa a, l ap rive posib. Jan m toujou renmen di a, bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. Kontinye abòne. A la pwochèn. Pa gen okenn peyi nan mond lan, lè y ap pale de kesyon jesyon fatra, pou ke yo pa fè apèl a zouti sa ke ki se zouti de sansibilizasyon e dedikasyon sitwayèn. Se premye eleman kle ki kapab pèmèt ou rive jwenn yon chanjman de konpòteman. Remake byen, m pa di edikasyon sivik, m pale de edikasyon sitwayèn. Li pase dabò pa lèzekòl, lèzegliz, lèzòganizasyon kominotè de baz. Lè n pale de òganizasyon kominotè de baz yo, nou wè egalman lè katye, piske nou konnen ke vil la li regòje de katye. E katye sa yo, ladan yo gen de sitwayen k ap viv. Donk, sipoze gon kanpay de sansibilizasyon de pwoksimite ki mennen pou sansibilize popilasyon an otou de jesyon fatra. Ede yo pou yo kapab konnen kisa ki fatra, kisa ke fatra kapab pote an tèm de valè osi. Paske lè w gen fatra, li pa sifi pou di se jis yon fatra, men ede a konnen ke yo sipoze fè kòlèk dechè yo, men gen sa n rele lè tri ki sipoze fèt osi, resiklaj fatra yo. Paske gen de fatra, lè w triye yo, ebyen gen de matyè ki kapab resikle pou pèmèt ke yo fè de itilizasyon rasyonèl ansanm avèk yo. Donk mwen di premye bagay la, se yon kanpay dedikasyon e de sansibilizasyon sitwayèn ki pou fèt dan lè katye. Enplike katye yo e pèmèt ke gen de avantaj yo kapab jwenn osi. Paske li pa sifi pou di ou pral sansibilize, men ou menm an tèm de leta lokal, kisa ou kapab pote pou ensite, de eleman ensitatif pou ke popilasyon kapab santi vrèman ke li angaje, ke gon moun k ap panse ansanm avèk li. Ou kapab òganize osi sa n rele konkou katye, katye pa m pi pwòp, pou pèmèt ke moun yo, yo gen yon eleman ki pou ensite yo, pou yo kapab jere fatra nan katye yo e kenbe katye a pwòp. M ba w garanti, si ou antre nan yon dinamik parèy, se ap yon premye pa vè sa n ta kapab rele yon vil ki pwòp.